Tounen nan vandredi swa. Sa k pase, kòman yo arete w? Paske ou te Sen Maten pou w rantre Miami. Nou fè inèdtan nan telefòn nan. Wi. M te nan èpòt Sen Maten avè nou. Wi, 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 lè n fè kòl la, wi, se vrè. Kounye a, lè m pran avyon nòmalman, m ateri, m fè liy mwen, nou bay sa nòmalman, epi m bay misye paspò m. Fòk ou konnen ke lè yo te arete m pou lisans mwen ki pa t bon, de tanzantan anvan kovid. Lè m rive, epi misye ap gade m, l ap gade yon bagay nan konpitè, l ap gade m, men le pli souvan se yon pwosesis 30 segonn, yo mande w 3 kesyon. Gen bagay ou vle deklare, oubyen èske ou pote manje, bagay sa yo, epi si l de bagay, epi yo di w al fè yo tou. Epi, e mwen misye ap gade m, l ap gade m, epi misye ezite, misye di m kisa w pote? M di misye menm rad m t al avè yo. Misye di, ok, misye di sa w t al fè? M di misye menm bagay mwen reponn ou an. Epi misye di m konsa, m gade misye m di everything ok? Misye di m everything ok brother. Epi misye di m al kanpe devan poto sa pou mwen. Nòmalman yo di w mèt ale. Epi gon gwo poto. Sa vle di misye fè w ret tann pou lòt moun vin eskòte w. Men poko konn sa. So mwen menm, mwen panse ke konpitè misye a, sistèm nan pa mache. Yo pral pase w sou yon lòt machin. Sou yon lòt machin, yo pral voye m pa yon lòt ajan pou yon lòt bagay. Pa gen pwoblèm. So lè m kanpe nan poto a, epi m just konsa m ap tann, epi m vire gade, m wè misye limen limyè a. So pou moun ki pa konnen, chak ajan imigrasyon yo, yo gen yon ti limyè yon ti limyè anlè tèt yo. Se pou si yo gen yon moun devan yo ke sistèm nan di fò moun nan ale nan al fè enterogasyon oubyen pa dèyè. Se kounye a gen yon lòt ajan ki wè limyè a ki vin ki wè limyè a ki vin kounye a. Mwen nik wè limyè a, m di, oh, sa k ap pase la? Epi m di yo, m deja prese, pa bliye m te gen. Ou pral jwe nan fim. M pral jwe nan fim, m prese. Kounye a y ale, yo pran mwen, y al dèyè avè m. Lè m rive dèyè a Carel, sal la plen rabouch. Moun. Avèk imigran. Pa bliye gen bagay imigrasyon. So moun ka pa, moun ki ICE, kòmsi moun ke konpitè di, pa kite moun sa antre nan peyi a.